Tizè toujou tankou Jovenel. Non, men, e a Bondye ki fè m. E, kilè kouzen nou ye vre? Fò m gad Batistè w. Ey, ou wè mwen, m fè filo a Jezi. Sa di. Ou pa t konn sa? M pa t konn sa. Non. Men papa, e Jezi e pou kòl mwen ye, e mwen pa yon kòl vre. Si mwen Jezi ka moute. Li pa di m ann ale. Atis sa e. M respekte Jezi. Bò frè m wi. Li pa t pran mwen, li pa tounen m tounen, li pa. M gen manje isi a. Manje! Manje! Manje. Sa w manje? Hein? E pen a pwason sèlman yo te bay moun wi. Ti pen a pwason an, a di on pwason lavi m nan, m ta al manje l mwen. E mesye ann pale bagay se, si m pa manje. Ti bra, bagay sa, m ap travay avè w tande. Lè w grangou, m ap pote pi yo pou ou. Sa w gen la ou menm? Li santi. Kabri baba. Li santi. M ta di l pi rèd wi. Li santi. Ebyen ok, kòm w ap bon sa. Sa, sa, sa. Kòm m ap bon kou m ale tande, m ap bon kou. Wi. E ou pa di fanatik yo kote y ap jwenn videyo nou an. Ou wè depi w wè nou monte sou YouTube, tape Ti Bwa Dous TKV an lò. Epi abòne, like, kòmante. Ey, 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 fan mwen yo, pa bliye peze bouton subscribe la avèk Ti Bwa Dous. Tande. Ou jwenn krab. E pwason w jwenn wi ti. Peze bouton subscribe la de fanatik mwen yo. M ale. E fout sòs. Oh oh! Fout.